Bonjou ou bonswa tout abone fidèl Techno TV yo, kòman nou ye? Ebyen maten an mwen kontan avèk nou e pou yon nouvo videyo e kote ke mwen vin lage les probabilités pou dimanch, dimanch ki pral vini la, kote ke pral gen anpil match e de grande importance e maten an la mwen fè videyo sa pou m kapab pote pwobabilite yo pou nou kòm toujou mwen vin pote pwobabilite yo pou nou e jan m toujou di l la e gen lè gen moun ki manke konprann lè m di yon bagay pa egzanp mwen pote 14 pwobabilite pou nou jamè mwen pa janm di pou nou jwe tout 14 match yo. Tout 14 match yo mezanmi, puiske jwèt la pa yon jwèt ki osi fasil pase sa. Mwen pote 14 pwobabilite pou nou, se nou menm pou nou kapab defoule nou, pou nou kapab chwazi sa yo nou pi renmen an, nou mete yo nan fich. Men, e pa paske mwen pote 14 pwobabilite pou nou, pou m di nou jwe 14, tout 14 match sila. Mwen menm mwen fè l, poukisa pafwa mwen fè l, mwen mete l nan fich, epi mwen valide fich la, se pou nou kapab konprann. Mwen menm mwen pap janm pran yon pakèt kòb mal mete anba 14 ekip sa pa fèt. Paske jwèt la kounye a e se nouvo e sijè e se gwo kòb ti kout. Anpil se sa anpil nèg ap di paske jwèt la pa osi fasil pase sa. Pase sa. Mwen menm mwen pote de pwobabilite pou nou menm nou chwazi kèk, nou chwazi yon 5 match, yon 6, yon 7, yon 8 nan yo. Piske jwèt la pa osi fasil pase sa, mwen just pote yon valè pwobabilite nou menm pou nou chwazi sa nou renmen an, sa vle di m espere nou konprann. Sa vle di l ap difisil pou nou mete tout 16 match la nan fich pou nou genyen. Sa ka rive 2 ekip pèdi nou, 3, 4 pèdi nou. Men si nou te fann fich la an 2, nou te fè l fè 2 oubyen nou chwazi kèk, li pi fasil pou nou genyen, sa vle di. Mwen vle di nou, lè m di nou pwobabilite a, mwen pa di nou fè e mete tout nan yon fich. Sa ka rive nou fè, gen nèg ki fè l. Pou pa regrèt, mete yon 50 goud anba l, pafwa lè m fè yo, m mete yon 100 goud, m mete yon 150 goud. Pou si yo soti jan m di yo a, m pa regrèt. Men apre gran fich sila, mwen fè yon ti fich, mwen mete gwo kòb, mwen fè yon ti kout. Mwen chwazi kèk, mwen fè yon ti kout, sa vle di m pa ale tout, al jwe tout, sa vle di m espere nou konprann, nou menm lè m ban nou li, sa ka rive nou mete yon 50 goud, yon 100 goud anba sa m di nou an, men nou fè yon fich, nou kwè ladan kote ke nou chwazi nan kèk rezilta m bay la, epi nou fè yon ti fich, sa vle di m espere nou konprann mesye. Ebyen pa bliye abòne ok pou videyo a pa twò long, jan m toujou di l la, m espere nou, se pou nou konprann ki fè m t ap di nou sa, sa vle di pou nou pa e konfonn bagay yo paske mwen menm se pwobabilite mwen bay e pandan m ap mete yo tout nan yon sèl fich pou m lage l. Nou konprann sa m di nou an paske se ayisyen nou se ayisyen mwen se ayisyen ok. Pou videyo a pa twò long jodi a nou pral ale byen rapid e bon kòm toujou nou konnen se paryaj lakay paryaj lakay ok nou pral ale jodi a m pa prale an Angletè dirèk non. Jodi a m ap fè kèk ti pa chat kote mwen pral ale nan peyi Bèljik. Wi, si m pa twonpe nan peyi Bèljik kote ke e mwen pral jwe kèk ti ekip la ki se Union Saint-Gilloise. Saint-Gilloise oubyen Saint-Gilloise, mwen pa konnen. Mwen pral jwe Union Saint-Gilloise. Ok. E pandan m di nou, mwen pral jwe Union Saint-Gilloise, ok. Pran ti pasyans, pran ti pasyans, piske mwen pral ale nan peyi Bèljik. Mwen kwè se nan peyi Bèljik, ekip sa li menm li ye. Pran ti pasyans, piske videyo a pa vle l twò long jodi a. Ok. Kilè m te deja gou? Ok. Nou pral ale nan peyi Bèljik dirèkteman pou nou kapab, waw. Pran ti pasyans pou mwen mesye, ti pasyans. Ok, nou rantre nan divizyon A, piske m kwè Saint-Gilloise ap jwe nan premyè divizyon nan peyi Bèljik, ok. Fè bri jodi. Piske nou menm se pwonostik dimanch n ap fè, ou menm ki poko gade pwonostik samdi a, mwen envite w al gade l kounye a. Al gade pou kapab pran pa w, sa w ap pran an. Ok. Nou rive nan Union Saint-Gilloise, Union Saint-Gilloise oubyen Saint-Gilloise ki sizyèm o klasman, ki sizyèm o klasman, kote ki Union Saint-Gilloise li menm li gen 10 pwen. Dènye match li, li fè yon viktwa, li te bat 2 buts à 1. Union Saint-Gilloise sizyèm o klasman avèk 10 pwen, dènye match li, li te bat 2 1. Nou menm nou pran viktwa Union Saint-Gilloise. Ok, nou pral kite, n ap kite e Bèljik pou nou kapab ale nan peyi Repiblik Tchèk. Repiblik Tchèk. Ok. Kite Bèljik pou nou kapab ale nan peyi Repiblik Tchèk. Nou rive nan Repiblik Tchèk kote ke nou pral ale nan, ok, kote nou pral jwe ekip Slavia. Slavia li menm e Slavia Prague, ok, an dimanch. An dimanch. Slavia Prague, ok. Slavia Prague li menm ki premye o klasman avèk 15 pwen. Premye o klasman avèk 15 pwen. Dènye match li menm li te fè yon viktwa kote ke li te kraze yon ti ekip 6-0, 6 bi a 0. Mwen menm mwen pran viktwa Slavia, viktwa Slavia Prague. N ap kite Repiblik Tchèk kote ke nou pral ale nan peyi Swis. Nan peyi Swis. Swis kote ke nou pral jwe dirèkteman ekip yo rele Young Boys la. Anpil nan nou konnen ekip sa ki menm jwe la Ligue des Champions deja. Ok, kote nou prale nan peyi Swis. Nan peyi Swis. Ok. E nan peyi Swis kote ke nou pral jwe Young Boys. Nan dimanch, piske fich e Young Boys, ok. Young Boys li menm ki gen yon kot e 1,93. Young Boys premye o klasman, li genyen 14 pwen. Dènye match li te bat 5-1. Nou menm nou chwazi jwe doub chans Young Boys, piske ekip li pral jwe avèk li a dezyèm o klasman avèk 12 pwen. Young Boys premye avèk 14, e ekip li pral jwe avèk la genyen 12 pwen. E nou pran doub chans ekip Young Boys la. N ap kite peyi e Swis pou nou kapab ale dirèkteman nan peyi Ongri kote ke nou pral jwe Ferencváros. Ok. Byen rapid, ok, nou pral ale nan peyi Ongri. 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 Ok. Ok. Nou pral ale nan Ferencváros. Ferencváros nou konnen ki dezyèm o klasman avèk 12 pwen. Dènye match li te bat e 1-0. 1-0. Ferencváros an dimanch, piske pwonostik e Ferencváros, ok. Nou pran viktwa Ferencváros. Viktwa Ferencváros. Ok, n ap kite ti peyi yo pou nou kapab ale nan gwo chanpyona majè yo. Kote nou pral ale, ok, Ferencváros, san oubliye, li se dezyèm. Ferencváros se dezyèm o klasman avèk 12 pwen. Dènye match li te bat 1-0. N ap kite ti peyi yo pou nou kapab ale nan chanpyona majè yo, kote nou pral ale dirèkteman an Angletè. Kote nou pral ale dirèkteman nan match yo poze ant Leicester e Albion. Albion, ok. Nan dimanch. Dimanch, ok, se Leicester kontre ekip Hove Albion nan. Mezanmi, nou gen Leicester ki dènye o klasman, ki 20èm o klasman avèk 1 pwen. Dènye match li pèdi 0-1. Pou rezon sa, nou menm, n ap jwe, mwen kwè Leicester dènye. Mwen menm, mwen chwazi jwe doub chans Leicester. Leicester se yon bèl ekip ki gen yon efektif ki pa twò krab pase sa e ki twouve yo nan pozisyon ki, dizon, ki dezagreyab. Nou menm, n ap pran doub chans ekip Leicester an, malgre li 20èm o klasman avèk 1 pwen. N ap kite Angletè kote nou pral ale nan peyi Espay. Espay, kote nou pral jwe nan match ki opoze dirèkteman ant Villarreal, Villarreal e Villarreal ak kiyès? E Elche, si m pa twonpe. Villarreal, ant Villarreal e Elche. Kote ke Villarreal nou konnen ki senkyèm o klasman avèk 7 pwen. Dènye match li te fè yon match nul 0-0 e 0-0. Pou rezon sa nou menm nou jwe viktwa ekip Villarreal la. E nou pral ale nan Valence, Valence ki twouve l nan 14èm plas lan, 14èm plas lan avèk 3 pwen. Dènye match li tonbe 0-1 fas a ekip e fas a ekip AT Madrid lan, nou menm nou jwe viktwa Valence. Piske nou t ap gade match sila, nou wè Valence gen yon bèl ekip. N ap kite Espay pou nou kapab ale nan peyi e nan peyi Frans, an Frans, kote nou pral ale nan match ki opoze antre Lille, bon, m pa sonje ak lòt ki, ak ki lòt ekip, men se Lille fas a Montpellier, kote Lille e uityèm avèk 7 pwen, dènye match li pèdi 2 buts a 1. Pou rezon sa nou menm n ap pran doub chans ekip Lille la. Nan doub chans Lille. E n ap kontinye nan Strasbourg. Strasbourg, e ekip Strasbourg an, ok. Strasbourg fas a Stade Brestois. E Strasbourg nou konnen ki 18èm o klasman avèk 3 pwen. E 18èm o klasman avèk 3 pwen kote ekip sa m kwè li fè 3 match nul avèk yon defèt si m pa twonpe. Pou rezon sa nou menm nou chwazi jwe doub chans, doub chans ekip e Strasbourg an. Strasbourg ki 18èm o klasman, 18èm o klasman, e 18èm o klasman avèk 3 pwen. Dènye match li fè 1 but partout. E n ap kite Strasbourg pou nou kapab ale nan ekip e Monaco a. Monaco. Ok, Monaco ki pral jwe avèk Nice. Monaco ki pral jwe avèk Nice. Monaco ki 16èm o klasman avèk 5 pwen sèlman. 5 pwen sèlman. Li, dènye match li pèdi 4 buts a 2. 4 buts a 2 kote li t ap mennen 1-0. Pou rezon sa nou menm n ap riske nan match sila. A bon entendeur salut, n ap riske. Sa vle di ou menm ou ka pran doub chans, ou ka pran lòt. Mwen menm mwen pran viktwa ekip Monaco a anfas a Nice. Mwen pran viktwa ekip Monaco a. Ok, nou pral ale dirèkteman an Itali pou nou pral jwe, kote nou pral jwe nan match ki opoze antre Roma avèk Udinese. Roma avèk Udinese. Kote Roma li menm li dezyèm o klasman avèk 10 pwen. Dènye match li te bat Monza 3 bi a 0. Ok, Roma Udinese ki gen 10 pwen. Bon, donk nou chwazi jwe e nou chwazi jwe doub chans. Bon, wi, nou chwazi jwe doub chans ekip Roma a. Doub chans ekip Roma a. Ebyen, e se konsa e nou te pwopoze pwobabilite yo pou jodi a, kote ke nou pa pran okenn gwo risk, kote nou jwe viktwa Union Saint-Gilloise, viktwa Slavia Prague, doub chans Young Boys, viktwa Ferencváros e doub chans Leicester, e viktwa Villarreal, viktwa Valence, doub chans Lille, doub chans Strasbourg, viktwa Monaco, doub chans ekip, doub chans ekip Roma. Ebyen, nou, kote nou kite avèk yon kot 198, e si ou jwe 100 goud anba fich sa, ou gen chans pou fè 23 220 goud. E pa bliye abòne pou plis videyo, kote ke nou menm se pou sa n ap travay, pou nou pote bèl pwobabilite pou ou. E sa vle di pwobabilite dimanch sa yo, se de pwobabilite ki vrèman pa twò riske, se de match ki vrèman enpòtan. E al distrè nou la, e pa bliye kòmante pou nou di n sa nou panse, e sa nou panse, e ki ekip nou pa renmen nan fich la. E pa bliye abòne pou kapab ankouraje nou nan travay la n ap fè a, kòmante, like, pataje, e envite zanmi nou abòne chanèl sa. Mèsi, mwen te kontan avèk nou.